Kilti pa pran nesans ann Ayiti. Menm jan rap pa pran nesans ann Ayiti. Sepandan, kote l pran nesans la Ozetazini an, sa se yon lòt istwa, se an 1973. Sa vle di de 73 a jodi a fè 50 an. Se a Brooksville pou m ale dirèkteman nan sijè dirèk nou, kesyon an, se rap kreyòl la, yè, jodi, demen. Yè, kòmansman yè a, sa vle di kote l te kòmanse a, dat li te kòmanse a. Pa gen ankenn sekrè nan fè kola, al chache fouye zo nan kalalou, w ap konnen se Jòj Lisera, Master G, ki te inisyatè rap kreyòl ann Ayiti, apre, apati de enfliyans rap ameriken an genyen sou, kòm m ta di, pèsonaj la, avèk tout moun ki nan anviwònman li ki te kòmanse ap fè travay la avèk li. Nou wè, nou sot tande yon mizik talè a la, se te Vakans. Èske nou sonje dat la ke animatè misyonè di Vakans te fèt? Vakans fèt an 1982. Ann di w a ke kòm se premye mizik rap ki te sòti sou radyo, rap kreyòl, bon, de 1982 a nos jours, li pa fè 40 an sèlman, pa vre? Wè, men kòm si se awondi nou awondi lè chif, yo di 40 an. Ok? Men mentnan, Master G, pou m rezime pou nou, Master G avèk mouvman an. Men, otou de Master G, te gen yon seri de atis ki pa t avèk pwodiktè ki pa t nesesèman nan rap. Tèl ke dam nou wè k ap chante a, gen defwa se Silvida, gen defwa nou konn Silvida se atis ki fè vokal plis ke rap. Answit, sa m te ka di, nan menm epòk Master G a, ann di apati de 82, 83, 84, te gen lòt mouvman k ap eseye pran nesans paralèlman avèk mouvman Master G a, pami lèkèl te gen yon seri de gwoup nèg a Kafou, youn ladan yo nèg sa yo se te Money Honey Mike, feu Money Honey Mike de Ojan Rap Staff nou konnen, e ki, ok, sa gran respè pou li. Ti Mòso, si se pa t Master G ki te papa rap la, se Money Honey Mike ki t ap papa l. Sa vre. Alò, poukisa m di papa rap? M pa vle an konfli a pèsonn moun ki ap fè di dè choz ki diferan de sa m di a. Sèlman papa rap se rap kreyòl. Nan sans m di papa rap la, se pa nan sans kòmsi li pi fò, li pi fò non papa. Hey! Se pa sa non, se sèlman se li ki te inisye. Sa vle di fòk se sa pou nou konprann. Ti jèn kounye a yo, se sa pou yo konprann. Ok, de 82 a nos jours, gon pakou ki fèt. Men se Master G. Master G se te yon hip hopper pur li ye. Non sèlman te nan mizik e varyete, men misye te DJ, misye te grafis, break dancing. Misye kòmsi tout eleman ki nan kilti hip hop lan, m pa pral fè edikasyon nou la non, al chache, al fouye, paske m pa vle pèdi tan la. Al fouye konn sa kilti hip hop la. Anpil emisyon fèt sou sa, fò n mèyè konnen sa k rele rap la, kote l sòti, ki sa k kilti hip hop la, kòman fè rap se yon eleman li ye ladan l, ki lòt eleman ki ladan l. Ok, Master G te tout eleman yo nèt, li te fè fashion tou, kòmsi afè abiye chèlbè bagay, ok. Epi la, ane ap pase, ane ap pase, ane ap pase, vin tonbe ke nan epòk 90 yo, m rabache wi silvouplè, sorry, nan epòk 90 yo, gon mouvman ki rele rap kreyòl oubyen Ayiti, rap e raga ke Master G ankò inisye avèk yon seri de atis ki plizoumwen la, ki gen sila ki vivan toujou, oubyen gen ki, se te Soupadeno, Feu Soupadeno, ok. Vide 3 gout dlo pou Soupadeno, e te konfrè m, e te, dayè Soupadeno nou konnen an, talè non, te yon ti anekdòt, ti anekdòt. Si mwen menm Top Tchouko m nan rap, m son vin yon rapè, moun ki te plis ap redi zòrèy mwen, li di ou ka fè bagay la Top Tchouko, se te Soupadeno. Sa vle di, m gen anpil redevans pou Soupadeno, paske kòm m ta di w, se misye ki te ouvri yon pòt pou mwen pou m antre nan mouvman an. Ok? Epi te gen Elira, T-Bird, MC Storm, MC Jamaican, Polo Jamaican, e san oubliye, ok, te gen mesye MC Top yo, Top Adlerman, Godfrey MC Bagay, men san oubliye on kokenn chenn poto imigrasyon ki avèk nou la aprèmidi an la. Mwen mande pou fè ti kanpe pou mwen. Teddy Fresh. Teddy Fresh. Teddy Fresh pou nou. Teddy Fresh nou la se premye. Se premye, m ka di si genyen nan sa l ye. Puri pa pran, puri rap kreyòl. Teddy Fresh, Teddy Fresh, pase, monte, monte, monte stage la. E m ap mande nou pou nou kanpe pou nou aplodi Teddy Fresh. Non, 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 pa gen chita, pa gen chita. Gen ankò yon ti bagay, pandan ke se kreyòl, ou te rele pou sa. Vwala, nou bagay, al fè istwa, al fè istwa. Sa di la, gade, Teddy Fresh. Teddy Fresh. Teddy Fresh, èske w ap di de mo? Paske, kòmsi ta di la, kijan w te fè rankontre Master G? Te pyonye a, the first one, e se misye ki te vin pwodui premye albòm rap kreyòl lan. Cela veut dire que se premye albòm rap kreyòl la mwen te ladan li, avèk mesye yo sot site talè yo la. Se akoz de Master G, sa fè 40 an, se sa n ap selebre. M byen kontan wè tout moun sa yo la tou, paske nou toujou vivan. One love, lanmou, epi. Chin Milo, Money Mike, Fat Magic Lick, ke Love Bass, La Palmière. An nou di yo ansanm avè m, sa n pa sonje yo. Sou pa de no, G-Bobby bon flow. Easy One! Easy. Fat Fire, Full Bass, Hard Bass. E Wall. Ardon MC. Yes, Manager. Leonardo. Don Dodo. Luisito. Midda DJ. M pa touye moun. M pa touye moun ki vivan non. Non, nou pa touye moun ki vivan non. An nou di non avèk enèji. Genyen anpil bagay ke Doc Fila di. Mwen menm, m pral sikonskri sa m ap di an nan 10 an, ant 2000 e 2010. M kwè si m pale de konbit, èske gen nan moun la ki te konn konbit? Si m pale de Spark, èske gen nèg la ki konn Spark? E si m pale de Rap Forum? M ap retounen sou twa mo sa yo paske se twa moman enpòtan nan rap, nan istwa rap ann Ayiti. Konbit, se te premye rasanbleman rapè. Rapè tout kote nan Pòtoprens nan kòmansman ane 2000 te deside mete tèt yo ansanm pou yo wè ki kote yo ka mennen rap la. E Tchouko te di l, jodi a nou gen anpil anpil fasilite, nou genyen rezo sosyal yo, nou gen aksè a yon seri de aparèy ki pèmèt nou fè mizik rap e mizik e nou genyen emisyon, anpil show, men alepòk li pa t fasil konsa. Antre nan studio se te yon gwo zafè l te ye. Donk, an 2000, anpil rapè te reyini nan lekòl nasyonal Guillaume Manigat. Fò m di ke pou rap, Guillaume Manigat reprezante yon gwo bagay. Donk, se nan moman sa a ke rapè yo te deside tou pou yo te kapab mete non yo an kreyòl, paske fò m di, nan tan avan yo, majorite rapè te toujou genyen de non anglè. Ou konprann? E nan moman sa a, ebyen, yo te di, ebyen, ann fè yon bagay kreyòl, ann fè yon bagay ayisyen. Donk, apati de la, ebyen, yo te deside pou tout nèg chanje non yo, mete l an kreyòl. Sa a, se te, E lè sa a, m pral retire misyonè a, m pral rele tèt mwen misyonè. M 3, MC Kriyèl. Egzakteman. Donk, ou vin jwenn yon pakèt MC ki chanje non yo. Mister Alien, Alien. Apre sa, nou pral gen Spark. Spark tou, se yon lòt moman nan istwa rap kreyòl. Spark vle di Solidarite pou avansman rap kreyòl. Kòman lide Spark lan te jèmen? Nou te gen yon emisyon nan yon radyo, m kwè se swa Megastar oubyen Enèji, e bò ansyen palè djistis lan, te gen Megastar, egzakteman. Nou gen yon animatè, swa yo te repwoche oubyen ki te pèdi emisyon an akoz li te, anfèt, li te resevwa kèlke MC ki te fè yon grafiti nan mi radyo a, e sa te bay pwoblèm. Se te Miche, egzakteman, Miche Depayen. Mèsi. Vwala. Mèsi Vincent. E donk, akoz de sa, te gen pwoblèm e nou te reyini ankò yon fwa nan Guillaume Manigat pou nou wè kòman, kisa nou ka fè pou rap, pou nou pa pran wont ankò, paske alepòk pa t gen anpil emisyon. E nou te gade èske nou kapab genyen pwòp stasyon radyo pa nou, pwòp emisyon pa nou, kisa nou ka fè. Nou te fè plizyè rankont e avèk Spark nou te kòmanse fè aktivite nan bibliyotèk Araka ki bò stad la. De Spark, gen anpil bagay ki ap fèt, donk 2005, apati de 2005, jan Dòk la di l, te kòmanse gen ti, te konn gen reyinyon lakay F la, men tou antretan nou te konn rankontre Gary, Gary Saint Germain, feu Gary Saint Germain, e m ta renmen vrèman, m ta mande nou bat yon gwo aplodisman pou Gary Saint Germain, gwo potorik gason sa a. E avèk Gary, te gen mwen menm, epi te genyen, men avan, avèk Dipèch, Dipèch Patriyòt, n al pale avèk Gary pou nou wè kisa nou ka fè ansanm. Donk, antretan, Gary te konn gen de reyinyon ki fèt, epi nou deside pou nou mete Rap Fowòm. Rap Fowòm, se kisa l te ye? Men se yon espas pou rap ann Ayiti. A lepòk, de 2005 a 2010, pa gon nèg ki nan rap oubyen yon fanm ki nan rap, si le vandredi ou nan lari, ou pa nan Rap Fowòm, se ke ou pa nan rap. E a lepòk, si w bezwen rankontre yon MC, ou mèt vini apati de 4 è, vin nan Rap Fowòm, w ap jwenn MC sa. Exactly, nan nimewo 45 Magloire Ambroise. E Rap Fowòm, nou te anglobe sa ke nou panse ke kilti hip hop la li menm li te ka genyen. Pa egzanp, nou te gen Rapsodis ki se yon labèl. Rapsodis se li menm ki te pwodui Eliassi Magolasèn. Nou te genyen, vwala, nou te gen Modèl Club. Fò di tou, se Rap Forum ki te vin akouche premye studio ki te dedye sèlman avèk hip hop, ki se Nubian Studio. Nubian, Nubian. Gason Gary avèk Léonel. Léonel Papa Beat. Nou gen Léonel Papa Beat ki pa an Ayiti, men ki vrèman bay, si n ap pale de beat kreyòl, ebyen Léo gon gwo wòl li jwe. Donk li te nan Modèl Club, Asrap te reprezante tou nan Rap Forum. Spark te reprezante, nou te gen Acoustic Pro Sound ki te la pou te fè son lè nou pral fè spektak. Nou te gen Djalavit avèk Jacques Laguerre ki ap ban nou bon bon videyo. Donk Rap Forum, nou te eseye pwofesyonalize mouvman rap la. Premye bagay ke n te bay MC an, se ke li te gon fanmi. MC an konnen depi l la, ebyen li avèk fanmi l. Nou fè omaj a Master G de 2005 a 2009, n ap fè seremoni omaj a Master G, ekspoze rad, zèv Master G. Nou fè hip hop basket, alepòk te gen anpil pwoblèm hip hop basket sou plas Jeremi. Ok, se te nan Rap Forum, sa ke anpil moun pa konnen ke m ap di jodi a, an me 2006, premye rankont e inik rankont m te ka di ki te gen ant manm Rockfam avèk manm BC. Alepòk te gen gwo bif, men nan Rap Forum nou te reyini yo, chita pale ansanm pou n konnen kisa ki genyen, ki pwoblèm ki genyen e malgre polemik lan te kontinye, men nou menm nou te jwe touch pa nou an. Donk jodi an, e anplis m ap voye yon gwo kout chapo tou pou Doc G. Sa m mete Rap Forum un petit peu sou kote, atravè Rapwoche, paske tou Doc G, Doc G, a yon sèten moman, nou konnen ke lè n te konn ap fè mizik rap alepòk, se loop yo te konn ap loop ti pati nan yon seri de mizik rap, epi pou n lonje l, epi pou nèg rap sou li. E a yon sèten moman, Doc G di, bon mwen menm, depi yon nèg pa fè yon, yo te rele l alepòk beat kreyòl. Depi yon nèg pa gen yon beat kreyòl, yon beat ayisyen, mwen m p ap pase l nan emisyon m. E sa m ka di nou, li te yon gwo boustè pou pote yon orijinalite. Ann aplodi Dodgy, ann aplodi Dodgy, rapwoche, rapwoche. Donk, mizapa sa n te ka panse, san m pa vle twò long, mizapa sa n te ka panse, divizyon ki genyen nan rap e konpetisyon ki genyen nan rap, men chak moun ke nou site la oubyen ke nou pa site, yo gon wòl ke yo jwe pou pèmèt nou genyen sa nou gen la a jodi a. Si rap kreyòl, a yon sèten moman, yo te menm fè yon konbit yo rele Li pap pase, ok, pou bòykote rap, se paske nou te genyen yon ora. Pa bliye Big Solo. Big Solo. E anvan m fini, anvan m fini, m pral ban nou yon anekdòt ki te make m anpil, pami tout bagay ki te make m nan istwa m nan rap. M sonje lè mesye Barikad yo, Katafal e Dejavu te mouri, epi nou pran inisyativ, nou di nou pral onore mesye yo. E nou fè yon mach ki soti nan ri Nikola, nou fè l apye pou rive sou wout ayewopò kote aksidan an te fèt e nou te gen yon jèb flè kote nou t al depoze. E lè sa a te gen yon pakèt moun, fanatik rap, fanatik BC ki te mache dèyè nou. Lapolis te la, men se yo pa t menm bezwen la menm paske pa t genyen ankenn derapaj. E nou genyen Gary Pub ki te ban nou son. Donk nou fè de ri Nikola a pye, nou pase pa Bèlè, nou pase sou pis e nou rive kote aksidan an te fèt. Nou depoze jèb flè a, se te fason pa nou pou n te onore memwa mesye yo. Lè n ap retounen, nou pase bò baz Rockfam ki nan kafou ayewopò. Nou monte e nou te konnen alepòk te toujou genyen bif Rockfam, BC, fanatik, tou sa. Lè n ap monte bò mòn GOC, Atwòs ap desann. Donk nou gen tout fanatik yo, Atwòs ap desann, avèk anpil lanmou, yo fann ouvè bay Atwòs pase. 100 anyen pa rive Atwòs, Atwòs ap bay lanmen, Atwòs an tout sekirite, li pase nan mitan foul la, li rive lakay li. Ò, tout moun te ka panse ke depi Atwòs pral pase la, depi w pral pase pami nèg ki fanatik BC oubyen fanm ki fanatik BC, pral gen deblozay, men la nou te voye yon lòt mesaj. E sa, se te yon gwo mesaj. E te, e m ta renmen vrèman ke nou bat yon gwo bravo pou tèt nou. Konbyen moun nan sal la konnen ke granpapa Atros ak granpapa pa m se 2 kouzen? Jodi a, jodi a moun nan Se menm fanmi an. On sèl big family. Men si nou remonte l pi wo, n ap wè se on sèl fanmi imèn li ye. Sa, bon, sa yon lòt istwa. Se sa k fè, m t ap entèsede pou yon bagay. M te di, Rest in peace, Fred Hype. An nou bay yon leson nan, yon leson inite nan peyi a non. Li di m, ki leson inite? M di pou anivèsè m, e kado sa m ap mande nou. Te menm pibliye l sou Facebook jou anivèsè m, m pa konn si gen ki ka sonje. M di 100 pèsòn moun pa atann. An nou fè yon mizik Barikad Crew featuring Rockfam epi n lage l epi n fè l ap eklate peyi an boww epi n ap bay e kòmsi se hip hop lan nou pran k ap febli anlè epi nou relage l atè afòs epi nou revoye l anlè. Sa se yon modèl inite pou montre ke an reyalite nou pa gen anyen, paske pa gen anyen vre nèg Rockfam fè Barikad, ni Barikad fè nèg Rockfam. M di an nou fè l konsa non, si nou fè l konsa, se rap lan nou bay yon lòt esò ankò wi. Bon domaj, rèv sa m te genyen an l pa t rive a tan, nou pa t atenn li, men si nou te fè l konsa, bon. E mwen gen mizik ansanm a Doc G ke n ap preche linite, men nan peryòd sa, se Barikad Crew pandan tout moun, swa youn se palmis lan, lòt la se tonton an. Epi nou montre nou pa nan palmis, nou pa nan tonton, Se monnen an, nou fonn li, epi tou lè de bò l make lanmou, linite, epi rap kreyòl t ap gen yon lòt esò. Pridan, pridan, pridan.